Gon jèn fi la, efè yo fè w sa. Ou pa t cho konsa. Ou pa t ka pase efè yo fè w ap pase gason konsa. Woy, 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 gade w. Se fè yo fè w sa. E pa ou, e pa ou menm ou ne konsa ou menm. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Mwen w ap gade, pa de ou m ap pale. Moun m ap pale de, e fè ou menm ou ne konsa. Koze k gen isi? Sa, e nan san w li. Gon jèn fi la yo fè w ap plede pase gason. Chak gason vini l fè on kou, sa vin rann moun pa pran w pou serye paske w pase twòp moun nan vi w. Men ou menm ou ne konsa. Bon jèn, ah, pwoblèm nan sa. Wè, Beni, sa, tout sa w di yo pran l fè blag. Tout sa w di serye, yo pran l fè blag. Gade jan m ap byen pale la. Yo pran bagay la fè blag avè l. Ah, ou pa ta believe that? Di gon demwazèl la k ap mete pase gason. Gason pa ka ret avè l. Se fè yo fè w sa. M ap vin pran w wi. Poukisa? Ah! Si w pa leve vin jwenn mwen, m ap vin pran w paske m p ap ka kite w rete nan eta w ye a. Plizyè gason jwenn pa ret avè w, yo kite w san rezon. Yo pa janm itil ou anyen. Mwen di w se fè yo fè w sa, leve vin la. Mwen m pa konprann bagay sa. Mwen youn nan bagay m pa ka konprann. M pral pran, mwen di w se kouri pou n swa n sove kite kite pou n vin pran nou. Woy, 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 gade w. An m ap kite w sot la pral. Apre sa mwen, e mwen m pral nwi. Se mwen m pral nwi. Lè w wè m pa rezoud pwoblèm nan pou nou la. Pandan m avèk, pandan m anba onksyon an, pandan m anba la plenitid di Sentespri, pandan Lespri Bondye kominike m yon pwofesi pou ou, ou rete ou pa vini. Sa ka rive se moman sa m ap tou rezoud li. Epi ou tann pou w vin nan biwo a pou w di m pase wont m te wont, gen moun bò lakay mwen la ki mele m avè w. Pa rans ki gen isi mesye. Sa k gen tou mache a moun bò lakay ou. Mande yo, mande yo. M pa ka vin pou kò w. Ou pa konn moun bò isi yo. Pa vin di gen moun bò lakay ou la, ki mele m avèk moun bò lakay ou? Tankou madanm sa a, m sot di l pral mouri la a, men ni madanm sa a ka kòsaj wouj sa. Si w gen yon doktè, yon masonlòj, yon bòkò k di w ka trete, di Mackenson di w ap mouri. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Paske bagay la gentan fè twòp tan sou ou kounye a l fin manje. Pa ret anyen ankò. Ou menm tou ou trè mal. E ou menm ou mal, epi non sèlman ou gon moun ki pwòch ou k pa vle w vwayaje. Ou menm. E moun nan fon maji pou ou pou mouri la nan mizè. Ou gon moun ki vle pran w, ki anvi pran w, ki vle, ki fil pou ou nan Biden, nan moun nan anvi retire w isi. Men maji a fò ou pa ka fon pa. Men m pa konnen, men ou menm, ou konn sa ou gen pwoblèm ou genyen, moun k ap manje w yo menm kote avè w. Hein? Men zen. M te ka fè yon bagay pou wi moun k ap touye w yo, yo menm kote avè w. Kisa? Yo antre lakay ou, yo gen aksè, yo, tout moun lib ka antre sa yo vle. Paske sa yo pote ba w anndan lakay yo pote l, moun k ap manje w yo. E si m ta di yo nan fanmi w, mari w ap fache. M pa vle mari w okouran se fanmi w k ap touye w. M pa vle mari w konn sa. M pa vle mari w konn sa non. Poukisa? Paske l pase anpil mizè avè w. M pa pral di mari w se fanmi w k ap touye w. Mari w nan jèn nan la? Ay, m antrave. Ay, yo pran m. Kèt! Ou pa tande sa m di a yo non. Ou tande? M pran nan cho. Ah, ou pa ta believe that? Wi, ou pase anpil mizè avè l. Mari a, misye pase anpil mizè, men se maladi fanmi. E fanmi li pa vle l viv. Men m pa wè nou gen byen non pou y ap touye w konsa, pou sa. Pou sa ap detwi l la. Se pou sa yo te posede, epi apre yo fin pran tout epi yo ba w maladi, apre yo fin deposede w tout sa w te genyen, epi yo bay maladi. Aktyèlman menm manje w pa ka manje. W ap vin di m pawòl sa non frè, w pa ban m kòb wi. Ah ah! Afè pa ka manje w la bay gade w. Wi non. Mesye, mesye travay tande, travay, sere kòb nou fè ekonomi. Mezanmi ou pa gen kòb ou lèd amò. Lè w di m manje w pa ka manje a, m pa gen pitye pou ou? Ou pran m, pran m pou egare. Ay, lè w vin gintan di m manje w pa ka manje a, m pa gen pitye pou ou? Ay. W ap rete m sou kous mwen. Men manje w pa ka manje kòmsi mwen m ap vin fè gerizon konsa w ap gade m nan je. Bon vòlè a wi. E de chantè pale. E vòlò e. M ap kenbe w pou jiska vandredi. Men gon bagay a de pou n pale. Sa w konnen l ye. Ou te mèt pale. Lajan an te sou men, nou sou men nou. Nou sou men nou vit, papa. Wè, moun sa nou eklere. Mwen e bon moun eklere nou ye. Nou menm nou eklere. M ap kenbe w. M ap kenbe w. Paske nou te gen mwayen, lajan fini nan men nou. Nou te gen de bis k ap fè okay. O, nou te gen bagay. Ou te konn ap vann machin fè gwo cheve bay ki bay sou do yo. Oh, ou te gen bagay nan men w. On ansyen limena w te ye la. Alòs ki gen isi mesye. Yo mete w atè. Men pwoblèm nan. E lè pa gen anyen ankò a, e lè yo vini. Men m ap jwenn yon bagay kanmenm, pa vre? Koze k gen isi. Non sèlman l pran lespedisyon pou l mouri, epi l gen bagay bitasyon k kenbe l ankò. Ou wè de ka grav. Kounye a pou m ap konbat bagay bitasyon, pou m ap konbat maladi, èske nou wè sitiyasyon m ye? Lè m fon priyè, lè m fin fè premye, premye, premye bagay m fè pou li, m mande zanj lan sa k pase. Zanj lan di m, eh, atansyon, non sèlman l gen bagay maladi a sou li, epi l gen bagay bitasyon. Kòb! Ki te pral achte kochon an, bèf la, kabrit la, ban m kòb la. Woy, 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 gade yon kote. Paske m wè gon seremoni ki te pral fèt pou bay espri yo manje. Si m pran ka a, paske m ka sove l, mete lajwa nan kè m. Ok, sa vle di kisa? Ban m kòb la, pastè Guito, pastè David, yo ka ban m kòb la. Kòb bèf la ban mwen. Èp m gentan pran dosye a nan men.